Bondye beni tout zanmi, tout fanatik Fòmasyon sur la Bible, nou salye w trè fò. Yon gran kòdyal byenveni a ou menm ki apèn branche Fòmasyon sur la Bible. Jan w konnen l deja pandan tout semèn nan, nou te di w n ap trete sijè sa a pou ou, ki se moun k ap fè rèv k ap plede bliye yo. Yè swa nou te kòmanse pale sou sijè sa a, moun k ap fè rèv k ap plede bliye yo. Yè swa nou t ap pale de lenpòtans rèv gen nan lavi w. Ki enpòtans rèv gen nan lavi w? Mentenan, aswè a, nou pral pale de kòman pou fè pou pa bliye rèv yo. Paske si rèv gen enpòtans nan lavi w, sèke gen yon fason pou fè pou pa bliye rèv yo. Yè swa nou te pale anpil sou sa nan fòmasyon an. Ou menm ki abòne avèk chanèl YouTube fòmasyon an, w ap gen chans pou w gen enfòmasyon sa yo. E zanmi ki sou TikTok yo, e zanmi ki pa gen chans swiv nou sou TikTok yo, e paj fòmasyon an sou TikTok se Formation sur la Bible. Ou kapab swiv nou chak swa 8 è 30. Aswè a, n ap kontinye pou nou pale w de kòman pou w fè pou w pa bliye rèv yo. Se.